Bonjour, bonsoir. M espere ke tout bagay ok pou nou. Byen ke moman yo enpe konplike, men m kwè ke avèk Dye, tout va byen. Jodi a mwen pote kèk trik ki vrèman enpòtan, kèk trik pou WhatsApp nou k ap ede nou anpil anpil. Avan m kòmanse, m ap di mèsi a ou menm ki abòne a kanal sa, mèsi paske nou toujou like videyo yo, mèsi paske nou toujou pataje yo, mèsi paske nou toujou kite yon kòmantè. Si ke ou poko abòne a kanal la, n ap tou pwofite envite w abòne a kanal la, ou p ap regrèt sa. Paske pa bò isi nou poste bagay ki vrèman enpòtan, bagay k ap ede w anpil anpil anpil. Dènye videyo m te fè a m t ap pale kòman ou kapab fè lajan sou TikTok. E kounye a la m ap fè anpil lajan sou TikTok, zanmi m ap fè lajan osi. Si ke w pa t konnen ou ka toujou al gade videyo a pou plis enfòmasyon, ou ka toujou ekri m sou WhatsApp, m ap ede w fè lajan sou TikTok osi. Mèsi paske nou gentan like videyo a, mèsi paske m wè nou like li, mèsi paske ou abòne a kanal la, mèsi anpil ke Bondye beni w. Bon, se pati wi la. Premye trik la, ki se kòman ke w ka mete yon foto konplè sou pwofil WhatsApp ou. Paske lè w mete foto sou pwofil WhatsApp ou, anpil fwa ou wè se yon ti bout ki parèt ladan. Nou ka wè jan foto sa li parèt konplè a. M pral montre nou kòman ke nou kapab fè sa. Men foto a. Si ke se konsa m ta mete l, nou t ap wè se sèl ti tèt mwen ki t ap parèt ladan. Men, m pral montre nou kòman ke nou kapab fè l parèt konplè. Kisa m pral fè? Mwen prale sou galeri telefòn nan. Ok. Sa men foto a, kisa m ap fè? M ap vire ekran telefòn nan. Epi, m ap fè screenshot foto sa la. Ok. Kounye a mwen prale sou WhatsApp la ankò. Mwen prale nan pwofil la. Men foto a, ok. Men li. Konplè. Sa a, se te premye trik la. M espere ke sa ede nou anpil. Kounye a mwen prale pou dezyèm trik la. Ki se kisa li? Lè ke ou gen yon moun toujou ap pale avè l, tankou se mennaj ou, ou ta vle pou mete konvèsasyon sa a sou ekran telefòn nan, ok? Sèlman ou nèk retire kle sou telefòn ou, epi ou klike sou li pou antre sou WhatsApp la pou pale avèk li. Kòman ke ou kapab fè sa? W ap sèlman vini sou kontak moun nan, epi w ap prale nan plis, epi w ap prale nan ajouter un raccourci. W ap prale nan ajouter automatiquement. Ok, otomatikman li gentan sou ekran telefòn nan la, ok, sou, ok, men ni n ap wè l la, ok, se sa. Mwen adisyone l la. M sèlman klike la, ok, m tou ale sou konvèsasyon sa. Twazyèm trik la, kisa li ye? Kòman ke ou kapab evite zanmi w yo, oubyen kèk nan zanmi w yo mete w nan gwoup WhatsApp. M konnen sa anpil, anpil fwa l konn deranje, anpil fwa moun nan pa mande w eskiz, li sèlman pran w li lage w nan yon gwoup pro. Sa konn deranje anpil moun. Kòman ke ou kapab fè sa? Ou prale nan kont. Ou prale nan konfidansyalite. Pa m nan pòtigè l konn ye, se premye fwa m mete l an fransè. Si nou wè m ap fè ti fot nan fransè yo la, eskize m, ok. M prale nan gwoup. Ok, sa vle di la pa m nan la tout moun ka adisyone m. Si m vle m ka fè pèsòn pa ka adisyone m. Kòman ke ou kapab fè sa? Ou prale nan mes contacts sauf. Si ou vle chwazi kèk kontak ki pa ka adisyone w yo, w ap sèlman seleksyone yo. Men si ou vle ke tout kontak yo pa ka mete w nan okenn gwoup, w ap sèlman seleksyone tout nèt. Si m ta vle fè sa la, m ap sèlman ale m tcheke l. Ok. Sa vle di la pèsòn pa ka mete mwen sou gwoup WhatsApp. Kòman ke ou kapab dezaktive notifikasyon k ap parèt nan tèt telefòn nan? Lè ke y ap voye mesaj pou ou, notifikasyon WhatsApp yo ap parèt nan tèt telefòn nan. Kòman ou kapab fè sa? Rapid, rapid. Nou prale nan notifikasyon. Pa m nan la, n ap wè l dezaktive. Si moun voye mesaj pou mwen sou WhatsApp, li p ap parèt nan tèt telefòn nan. Si pou aktive l, n ap wè kote ki make utiliser les notifications de priorité. Si m vle aktive l, m ap aktive l. Sa pral depan de ou si ke ou pa renmen lè notifikasyon parèt la, ou ka toujou dezaktive l. Pa m nan m kite l dezaktive. Ok, m gen yon lòt trik m pral montre nou la ki se kòman ke ou kapab voye yon foto sou WhatsApp san l pa pèdi kalite l. Lè ke w ap voye foto sou WhatsApp, yo toujou pèdi kalite. WhatsApp toujou desann nan kalite foto a. Men kòman ke w kapab fè pou foto sa li pa pèdi kalite a? W ap gade, w ap voye foto a an fòm de dokiman. W ap sèlman klike, olye w klike sou galri, w ap klike nan dokiman. Epi w ap seleksyone foto w ap voye a la. Ok, m ap seleksyone yon foto. Sèlman seleksyone l epi anvoye. Foto a ale. M ap klike pou m wè l la. Ok. Nou ka wè ke foto sa la, li pa pèdi kalite a, li pa pèdi kalite a, jan l te ye a konsa l rete. Sa vle di lè ke w ap voye yon foto bay yon moun, ou pa vle pou l pèdi kalite a, pou diminye nan kalite a, w ap sèlman voye l an fòm de dokiman. Lòt la ki se kòman ke ou kapab libere espas sou telefòn ou an, pandan ke sou WhatsApp la la, gen anpil konvèsasyon ou ta renmen siprime yo. Kisa w ap fè? Ou prale nan paramèt. Pou moun ki nan gwoup yo osi, sa ap ede nou anpil anpil. Ou prale nan, m ap montre nou, ok. Ou prale nan utilisation de données de stockage. Ou prale nan utilisation du stockage. Ok, tout sa ke ou pa bezwen la, konvèsasyon ou ta vle siprime yo, w ap sèlman klike sou yo epi ou siprime yo. Si m ta vini nan gwoup sa la, ok. Mwen vini nan gwoup sa. Sèlman w prale nan libérer de l'espace. Epi ou klike, ou siprime yo. Si m ta vini la, m di m vini nan gwoup sa ankò. Ok, gen lòt bagay ankò, gen ou kapab seleksyone sa ke w ap siprime yo. Si w ap siprime foto yo, ou kapab seleksyone foto yo. Ou ka klike sou foto. Ok, ou pa seleksyone l. Epi, oubyen videyo osi, si w ap siprime yo, ou pa tcheke yo. Mwen kòm m ap siprime tout nèt, m sèlman klike sou tout nèt. Epi, siprime. Lòt trik mwen pral montre nou an ki se kòman ke w kapab pran stati oubyen deplase yon stati ki sou WhatsApp, stati yon moun, epi w voye l sou telefòn ou an san ke w pa menm nan deranje moun sa, pou ta mande l pou voye l ba w. Ou prale sou bwat telefòn nan menm, ok. Ou prale sou fichye. E w ap chèche WhatsApp la. Ou prale nan medya. E ou prale nan stati. Ok, nenpòt stati m vle la, m ka pran, m deplase l, mwen voye l sou telefòn nan, san ke m pa menm bezwen deranje moun nan, m ta mande li. Si m ta vle pran foto sa la, m ap sèlman klike sou li. E m ale nan déplacer vers. M ap voye l sou kat memwa. Ok, m gentan gen sou telefòn mwen la, m pa bezwen al deranje moun nan pou ke m ta mande l voye l pou mwen. Menm si se yon videyo moun nan mete l, m renmen l anpil, m pa bezwen al deranje moun sa pou m ta di l voye l pou mwen. Ok. Dènye trik la ki se yon trik ki vrèman enpòtan osi, kòman ke w kapab fè reglaj tèm nan pou ke pa kite ekran telefòn nan lè ke w sou WhatsApp la li parèt blanch konsa, pou fè reglaj tèm nan pou ke li kapab parèt sombre oubyen m te kapab di nwa. W ap klike sou 3 ti pwen ki anlè yo, ou prale nan paramèt, ou prale nan diskisyon, ou prale nan tèm, ou prale nan sombre. Ok? N ap wè la. Se ke lè ke w ap chat nan aswè, li pap nwi w, sa ap vrèman bon pou zye w. Ok? M plis renmen konsa, m pa konnen pou nou. Èske n ap plis renmen konsa tou? Pa bliye kòmante pou n di m ki trik nou te wè ki te plis enteresan, sa nou te plis renmen. M ap tann kòmantè nou yo pou nou di m. M gen plis bagay m ap pote pou nou, m gen anpil bagay m ap pote pou nou. M gen yon videyo k ap vini. Se yon videyo k ap vrèman, vrèman enpòtan. Se yon videyo k ap ede nou anpil, anpil. Sa m ap mande nou, pa bliye abòne a kanal la. Pa bliye like videyo sa. Pataje l avèk yon zanmi w. Pataje l avèk yon fanmi w. Voye l nan yon gwoup, voye l sou stati. Envite kèk zanmi w abòne a kanal la paske se bagay ki vrèman enpòtan. Mèsi anpil paske nou pral like videyo a. Mèsi paske nou deja abòne a kanal la. Mèsi paske n ap kòmante osi. Mwen renmen nou anpil. Tchaw!